Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi a. Jodi a nou kontan di fèt ke nou ka pran ti tan pou nou fè ti videyo sa pou n pale pa rapò avèk on aktyalite, on mouvman k ap fè aktyalite nan peyi an, sa fè kèlke semèn depi mouvman sa pran nesans. E wi, se nòmal, paske menm lè, kèlkeswa sa k ap pase nan peyi an, menm lè nou lwen, nou viv li yon lòt fason, li afekte nou yon lòt fason, li gon efè sou nou kanmenm. Alò, finalman, se mouvman Bwa Kale an. Jodi a, m pale de mouvman Bwa Kale an paske m twouve li enpòtan. Bon, finalman, m twouve ke l te nesesè ke mouvman sa pran pye, paske sa fè yon bon bout tan depi mas lan, depi, m te ka di, pèp la. Pèp la ap sibi, ap sibi enjisteman, e sa k lèd lan, se ke nou sibi pa rapò a pwòp frè nou ankò, pwòp sè nou ankò, pwòp sè nou ankò k ap detwi nou. E se sa le pwoblèm. Alò, gen yon bagay ki di konsa, lè nou pa fè istwa, nou ne pou n repete menm bagay ki te pase yo. Ou wè sa k ap pase la nan mouvman la, se kòmsi se yon lòt fòm. Tankou kounye a, gang ap touye nou, malgre gang yo gen men dèyè yo, men yo itilize pwòp nou menm pou touye nou. Se menm jan tou dans le passé, avan, kòmsi lè relijyon te vini, lè yo te pot relijyon ban nou. Avan nou te yon sèl, nou te gen pwòp tradisyon nou, apre sa relijyon vin vini, kounye a relijyon vini, yo fè sa k konvèti yo konvèti, e menm sa k konvèti ankò, se yo menm yo te itilize pou detwi sa k pa t konvèti yo, paske pa rapò a relijyon, se kòmsi ou vin enpir, toudenkou ou se yon dyab. Alò sa k konvèti yo te oblije, se menm yo menm ankò ki te touye pwòp frè a sè yo. Trè enpòtan, konn sa k ap pase nan listwa. Se trè enpòtan. Alò se menm bagay sa k ap pase jodi a, se yon lòt fòm. M byen kontan ke Ayisyen finalman reyalize ke se pa lòt moun k ap vin sove nou. Se pa fòs entènasyonal. Pa gen ankenn moun ki konsène pou nou vre apa de nou menm. Si gen yon moun ki pou sove tèt nou nan sa n ye la, se nou menm ki pou panse pou tèt nou. Paske pa gen ankenn moun ki nan enterè nou tout bon vre. Lè yo di nou konsa defann tèt ou, defann tèt nou se dwa sakre nou. Nan Bib lan, lè yo te di konsa ay pou, kòmsi, je, èy pou èy, dan pou dan, se pa pou san rezon. Paske a la minit ke ou pa defann tèt ou, on moun ap toujou ka abize w, pran avantaj de ou. Li enpòtan pou nou konnen, defann tèt ou se dwa sakre w. Sitou nou gen kèk tan la nou wè kòmsi quand il s'agit de otorite, se menm jan tou, tout sa ke n ap andire nan sistèm nan, sistèm nan dèyè l, sistèm nan kreye l. Ou wè Bwa Kale sa a, m ta swete se yon mouvman ki jis apèn kòmanse. E m ta swete se yon mouvman ki grandi, ki pran ekstansyon. Paske m konnen asireman pral gen yon lòt Bwa Kale divinman, yon lòt Bwa Kale envizib. Paske lè sa a, se eleman yo, se lanati, se linivè an ki pral fè jijman l. E kwè m si w vle, nan moman sa a, jan m di nou an, linivè ap degaje yon enèji de jistis, de vanjans, de revanj, de jijman. Kama, kama, kama kòmsi kanpe akote nou. Menm jan nou wè lonbraj nou kanpe, se konsa kama ye. Se poutèt sa, kèlkeswa moun li ye a nan moman sa la, kèlkeswa Ayisyen w ye an, m pa bezwen konn nan ki domèn, asire w ke tout sa w fè, tout zak ou fè kounye a, konn nan ki kan w kanpe. Èske se nan kan pozitif oubyen negatif? Paske sèjousi, se kòmsi nou mache avèk kama nou. Nou pa bezwen tann. M ta swete nou panse a sa, panse a sa. Paske nou wè sa k ap pase. Finalman, nou deside pou nou rete, pou nou di zewo tolerans. Zewo tolerans, zewo sitirans a tout enjistis, a tout moun ki chwazi pou yo detwi pwòp frè a sè yo. Li lèd. Paske an reyalite, se pa vrè nati nou sa. Nou pa la pou n detwi youn lòt. Nou pa la pou n ap touye youn lòt. Se pa nati nou sa. Se lekontrè, nou sipoze pwoteje youn lòt. Nou sipoze viv youn pou lòt. Nou sipoze ede youn lòt. Nou pa janm fè sa, nou fè lekontrè. Paske se sa yo di nou. Nou vin ap viv selon sa yo di nou, selon jan imaj yo fè de nou an. Alò, m ta swete ke pèp la konprann. M ta swete desizyon sa a, se jis yon ti desizyon pou retounen nou nan nou menm, pou nou ka konnen ke la sèl fason, sèl fason n ap soti nan sa n ye a, se lè nou tounen nan koutim nou, nan vrè fason de vi nou, nan vrè tradisyon nou. Paske tradisyon nou, se valè. Tradisyon nou pa montre kòmsi lavi enpòtan. Nan tradisyon nou, lavi enpòtan. Se pwoteje lavi, se renmen lavi, fè yon sèl avèk lanati, fè yon amoni. Se konsa nou sipoze ye. Nou se yon pèp de valè. Tout sa ki de nou se yon bagay sipèb. Poukisa nou rive nan eta sa? Antouka, konnen ke mouvman sa, li pa la jis vini pa aza, men se yon mouvman ki kòmanse paske nou nan tan de, nou nan tan Aquarius, kote tan de verite, tan de jijman, tan de jistis, nou nan, se nan moman sa nou ye la. So, sa vle di ke menm lè nou chwazi kòmsi pou nou rete negatif, kwè m si w vle, kèlkeswa moun nan alenstan, nan moman sa a, ki chwazi pou l rete negatif oubyen k ap fè bagay move, bagay stipid ou negatif, kwè m si w vle, enèji sa w ap voye yo, se yo menm w ap antre. Se poutèt sa li enpòtan, pa antre nan tout lojik. Pa antre nan tout lojik. Wi, nan mouvman Bwa Kale an, se si ke gen inosan k ap pase, paske sa fè pati de lavi. Men nou pran yon bagay, pou tout grenn inosan k tonbe, m swete ke nanm yo, m swete ke enèji yo retounen, yo retounen enkane nan yon lòt fason, e yo vin refè lavi yon lòt fason e batay. Tankou, nan moman sa la, m swete, m swete, se sa, se sa m mande linivè a. Se pou tout enèji zansèt nou yo, tout espri zansèt nou yo, brav, fanm vanyan, gason vanyan n te gen yo, se pou espri sa yo zele tout Ayisyen. E pou n kòmanse antre nan nou menm, pou n konn valè nou, pou n ka wè kiyès ke nou ye. Nou pa nenpòt moun, nou se yon pèp espesyal. Nou se yon pèp ki tèlman inik. M pa konn kòman nou fè rive nan eta sa. Antouka, si gen yon bagay m konnen ki fè nou ditò, se televizyon. Se televizyon. Televizyon fini avè nou. Men antouka, mouvman Bwa Kale sa, m ta swete mouvman sa ale jiskobou. E tout moun konprann, reyalize ke eta nou ye la, nou fè, kòman m te ka di sa, nou kontribye nan eta ke n ye an. Alò li lè pou n pran konsyans, pou nou chanje fason nou panse, fason nou wè bagay yo. Paske kote n rive la, nou pa t sipoze janm rive la. Sa se pa nati nou ditou, ditou. Se pa nati nou ditou, ditou. Tout sa yo yon moun plante, se li l ap rekòlte. Fè atansyon a nou e onè respè.